Leve tèt ou pou yo ka pase w. Antretan, bandi yo pa chome, yo kontinye ap miltipliye zak malonèt pasi pala, e lapolis pa ka pran je l ap gade yo san l pa mete yo hors d'état de nuire. Depi w pa legal, anba kòd. DCPJ mete anba kòd Jean Dany, alyas Lifèt, alyas Grenn. Anba kòd. Se yon residivis, li te evade 12 janvye e lapolis te arete l ankò nan menm kondisyon yo. Li te jwenn libète l. Li fè pati yon gang ki enplike nan plizyè ka kidnapin. Timoun, jèn moun, granmoun pa epanye anba men gang sa. Zòn daktivite yo se anwo Fèmat. Yo gen antèn yo anwo a pou di yo tou kiyès nan fanmi ki deplase swa pou ale aletranje ou lòt kote, e kay sa a mele. Yo vin ak machin yo, bwote tout sa k anndan kay la pou y al vann. Li fèt pou DCPJ. A wi? Depi kilè yo arete w? Madi. Poukisa w la? Pou dosye kidnapin. E vre? Dosye kisa? Kidnapin. Hein? Kidnapin. Konbyen kidnapin ou fè deja? 3. M te fè youn, premye sa m te fè a, se bagay lontan lontan l te ye. Pandan m ansanm a nèg yo e 3. E 3. Sa fè an tou? 4 an tou. Premye a yo te bay 25 mil dola. E premye sa w te fè lontan lontan an? Se li wi, 25 mil dola. Ki 25 mil dola? Ameriken. Ameriken. Lè sa m gade la. Lè sa a nou konbyen ki te nan kou a? Se te nou 5. Nou 5. Hein? Wi. Site non rès nèg yo ki te nan kou a. Gen François, gen Jacques, de nèg sa yo mouri. Gen Michel, Michel la mouri se gen nan peyi. Mwen menm, avèk yon lòt patnè ki rele John. Kote John? M pa janm wè misye. E dezyèm ka kidnaping nan? Konbyen kòb nou te mande pou nou te libere moun sa a? Dezyèm ka a, nèg yo te mande 300 mil dola. 300 mil dola. Ki dola? Ameriken yo te ba yo 40 mil dola. Yo te ba yo 40 mil dola. Ki dola? Ameriken. Yo te ba yo 40 mil dola ameriken. Ok. Konbyen kòb ou te fè nan kidnaping sa a? Ou menm pou kont pa w? 6600 dola. Pale pi fò. 6600 dola. Wi. Pale cho, pale fò, pale fò. Ameriken. Wi. 6600 dola ameriken. Wi. Ou te jwenn nan pou kont pa w, nan dezyèm kidnaping nan. Wi. Dezyèm kidnaping nan, kiyès nou te kidnape? Yon fi, yon gason oubyen yon timoun? Yon gason. Yon gason. Ki bò nou te kidnape l? La, menm kote, anlè Fèmat. Anlè Fèmat. Yon gason granmoun oubyen yon jèn gason? Yon jèn gason. Yon jèn gason. Ki dat nou te kidnape gason sa? Se te 2011. 2011. Ok. Premye kidnaping nan, konbyen kòb ou te fè ladan l pou kont pa w? Premye a e 25 mil dola l te ye, epi chak, wi, chak nou pa t soti anpil kòb non. Twazyèm kidnaping nan, e kiyès li te ye? Ki bò n te pran moun sa a? E anlè a toujou. Ki bò? Fèmat. Fèmat. Moun sa a yon fi l te ye oubyen yon gason? Yon gason. Yon gason. Yon gason an dezaj oubyen yon pèsonaj? Jèn, jèn ki pa t granmoun. Yon jèn gason. Wi. Konbyen kòb nou te libere moun sa a? E 20 mil dola l te ye. 20 mil dola ameriken. Wi. Katriyèm ka kidnaping nan, kiyès nou te kidnape? Yon tifi oubyen yon ti gason oubyen yon granmoun oubyen yon timoun? Yon ti gason. Yon ti gason. Nou konbyen ki te nan kou sa a? Nou konbyen? Nou kat. Nou te kat nèg. Konbyen zam ki te gen nan kou sa a? De. De zam. Kiyès zam sa yo? On 9 milimèt on 38. E 9 milimèt la, kiyès ki mèt li? Pou mwen. Pou ou. E konbyen kòb nou te fè nan kidnaping sa a? Pou konbyen kòb nou te libere timoun nan? Yo te bay, e papa te bay 150 mil dola ayisyen. 150 mil dola ayisyen. Ki dat nou te pran 150 mil dola ayisyen an? Se lendi a wi. Lendi a te konbyen? M pa sonje konbyen. Ou pa sonje? Ki ane ou kòmanse frape nan aktivite sa yo ki te fè ou al nan prizon an? Se menm ane m kòmanse frape a m al nan prizon an. Menm ane ou kòmanse. Ki ane l te ye? 2008. 2008? Wi. Ok. Konbyen tan ou te fè nan prizon? Antou? Antou, a 2008, vin soti evade a. Lè w te evade a, ki ane? 12 janvye. 12 janvye ou evade, konbyen tan ou te fè deyò apre evazyon an? M pa t fè anpil tan. Yo te pran w? Wi. Ki bò yo te pran w? Petyonvil, nan estasyon an. Apre sa ou vin retounen nan prizon ankò? Wi. Epi? M lage 2013. Ou lage 2013? Wi. Kòb sa yo, sa w fè avè yo? Kote yo? Sa w fè ak kòb sa yo? Kòb la, e tankou kòb dyab li ye chèf la. Depi li rive nan men w, li p ap rete. Leve tèt ou zanmi. Hein? Li p ap rete non. E kòb la pa rete depi li rive nan men w non. Antouka, nou pa konnen. Men lapolis p ap janm rate okazyon pou l mete hors d'état de nuire tout endividi ki ap twouble lapè piblik. Menm si l dwe fè l 4, 5, 6 fwa e menm 10 fwa. E kèlkeswa dosye ki pa klè, dcpj ap mobilize tout ekip li pou mennen ankèt. Ministè de la Jistis, Sekretè Deta Sekirite Piblik, Komisè Gouvènman epi dcpj. Se pou adrese pwoblèm ensekirite fonsyè. Misyon se pou rekeyi dè plent o nivo popilasyon an nan kad spoliasyon ki akonpanye de vyolans. Pou yo fè tou dè entèvansyon sou sèn krim nan e pwosede arestasyon de moun ki ap fè de ak de vyolans pandan ke yo sou espas lan. Paske gen plizyè moun jisteman ki genyen tè yo, kote ke gen moun ki anvayi yo, e pafwa menm moun sa yo ki gen tè yo, olye ke yo ale lajistis, yo pafwa kolabore avèk de moun an sivil ki lourdement ame ki sou teren yo. Kote ke genyen 20 polisye ki pratikman fè pati de antite sa a. Nan tèt li, gen yon enspektè divizyonè ki afekte nan dcpj, ki se li menm ki gen responsabilite jisteman pou ke li kapab travay o nivo kreyasyon sa a. E n ap di ke l ap etann li sou tout peyi a. Bilan operasyon dcpj pou 2 mwa jen an a dat, genyen 5 veyikil ki konfiske, 4 moto sezi, 11 kilogram de mariwana konfiske, 4 kilogram poud blanch teste negativ a la kokayin ki sezi, genyen 5 zam ki sezi, genyen 42 moun ki arete. Chèf dakizasyon, omisid, vyòl sur minè, vòl de véhicule, détention illégale zam, asasina, trafik de dwòg, krim contre les biens. Gen yon fenomèn ki t ap devlope nan zòn Dèlma 83, Montay Nwa, Mòn Kalvè, Vivi Michèl, Bèlvil, Pèleren, Tomasen, Kenskòf. Popilasyon yo te viktim de yon ansanm, de yon gwoup de bandi ki pwofite pandan ke mèt kay yo al travay, yo antre nan kay yo, yo mare sèvant, yo mare gadyen, yo vòlè. Le pli souvan, yo ame e dcpj arete 2 ladan yo. Se Kens Joseph epi Guerson Léon. Gen 6 ke dcpj ap rechèche aktivman. Franck Jeune, Thomson Dabrésil, Patrick Bléus, Eben Mergile, Jean Baptiste et Roosevelt ainsi connu. Pou ka de vyòl yo, gen 4 ka vyòl su minè ke nou resanse, kote ke lapolis arete Lafleur Eval, ki gen 20 tan, ki vyole yon minè de 12 an, genyen Bernard Namy, ki genyen 19 an, ki vyole yon minè de 10 an, genyen Gracie Pierre, ki gen 41 an, ki vyole yon minè de 17 an, e yon minè ki gen 15 an, men ki vyole li menm yon minè de 5 an. SDPJ arete e transfere nan Direksyon Santral Polis Jidisyè, dcpj, Jean Jonel Damis, Joanem Guerson Jean Louis, Oscar Laguerre pou enplikasyon prezime nan asasina ki te fèt sou Etzer Depestre. N ap note genyen plizyè moun ke y ap rechèche nan kad dosye asasina sa a. Marcel Cléophat, Miguel Philogène, Jean Baptiste Décembre, Fontane Beauboin, Ulrick Henry. Gen ka de domisid ke dcpj rezoud e gen plizyè moun ki arete, notamman n ap travay sou sa e sou avi de rechèch ke pou n pran moun sa yo ki enplike jisteman nan asasina ki te fèt sou Esther Etzer Depestre lan. Genyen tou Serge François ke dcpj arete pou enplikasyon prezime nan asasina ki te fèt a Tabar 23 sou Jean Auguste François. Genyen Roosevelt Fanfil ke dcpj arete pou enplikasyon prezime nan asasina ki te fèt sou Jean Ourdy Guerrier nan Tabar 4. Genyen yon polisye ki rele Jetro César ke dcpj entèpele nan kad asasina prezime, dizon, pou enplikasyon prezime nan asasina ki te fèt sou Reynold Dauphin, alyas Kamaz, ki te fèt le 10 fevriye 2017 la, Kafou Tifou, tout moun sonje sa. Nan kad dosye Wowo, ki se batè Rolslene Djakout Number One, nou sonje ke anlèvman sa a te kreye anpil panik nan Pòtoprens. Genyen 2 moun ki arete nan kad anlèvman sa a. Schiller Point du Jour. Yo arete l pou asosyasyon de malfetè. N ap note ke misye tou se yon evade prizon. Li te kite prizon an le 12 janvye 2010. Lè yo te arete l lan, yo te arete l pou asosyasyon de malfetè, pou lòt chèf dakizasyon. Genyen tou Yvel Désir ki te arete tou pou vòl e konplisite de vòl an dat di 19 novanm 2012. Vwala 2 mesye sa yo, yo al ranfòse gang k ap dirije pa Milo Berger alyas Pouchon nan zòn kote ke kidnapin nan te fèt lan, kote ke dcpj ap rechèche Milo Berger, se li menm ki ap dirije gang sa a e gen plizyè anlèvman ki fèt sou zòn sa a. Genyen 5 moun ki fè pati de gang sa a ke y ap rechèche. Mesye sa yo tou te enplike nan anlèvman yo te fè sou Rolls Lene Di Roro, batè Djakout Number One. Milo Berger alyas Pochon, ke n sot site la ki se chèf gang nan, Sonson ainsi connu, Ti Nènè ainsi connu, Ti Smith ainsi connu epi Doulit ainsi connu. Dcpj tou arete tou Romel Joachim e defere nan pakè pou anlèvman li te fèt sou yon. N ap pwoteje jisteman moun ki te viktim nan, paske ankèt la ankò an kou e anlèvman sa te fèt Senmak. O nivo direksyon depatmantal de Lwès, semèn ki sot pase la, polisye yo fè yon entèvansyon nan zòn Waf Jeremi, kote ke yo sezi kay Mikanò ki se yon bandi nan zòn sa ke lapolis ap rechèche aktivman, e sesi depi trè lontan, nou te tante e tounen men manke pran l. Misye gentan jete l e yo antre lakay li, nou jwenn yon galil e nan menm operasyon sa tou, ki pa lwen kay Mikanò an, nou jwenn yon pistolè don kalib 9 milimèt ki se pou yon sòlda Mikanò. Gen 4 moun ke y ap rechèche tou ankò nan kad dosye sa. Asavwa asasina ki fèt sou Sendomeng, nan Sendomeng padon, e sou jèn fi an, e gen plizyè moun ki t ap mande èske mesye sa ki enplike nan asasina a, èske lapolis ta arete l? Wi, dcpj te arete misye deja. Li rele Hilaire Williamson. Misye fèt le 5, le 27 me 1984, 33 an. Misye se moun Petit Goâve. Se Hilaire Williamson ke nou te arete deja. E misye tou gen antesedan avèk lapolis e lajistis. Nou te arete l e nou te defere l devan tribinal.